Swag Record. Swag on the beat. Gade yon bèl moun dat m pa wè w. Mwen la, mwen la, mwen la. Mezanmi, kòman w ye? Anfòm wi, e ou menm? Sa w gon fre konsa? Ah, ou konnen w pa ka lage kò a. Waw! Ah, mari a okipe w wi. Ah, li okipe m, gras a Dye. E kòman tout bagay yo ye? Tout bagay anfòm wi, e ou menm? Bon, nou la n ap gade, n ap gade. Ok. E kòman pati travay la ap mache? Monchè, travay la, nou la n ap bouje, n ap gade. Paske avan yè patwon an rele m, li di m bagay yo pa bon pou li menm, paske jan li konn antre kòb, anyen pa rantre. Bon, menm mwen menm tou avan yè tou l t ap pale tou, l te di sa, bon, m pa konnen. Daprè sa m konnen ke nan jou la l ap kanpe anpil moun nan biznis la. M ta priye m pa youn ladan yo. Anben, bon, kenpòt sa ki fèt tou, se volonte Bondye, ou konprann? Se yon bagay. Wi, n ap priye Bondye, m pa youn ladan yo. N ap priye Bondye, kenpòt sa ki genyen, m ap fè w konnen. Anben, ok, dakò. Ok, pase mwen gen pou m al rankontre avèk patwon an la. E nou rankont, m pa konnen daprè sa gen, m ap fè w konnen. Anben, ok, dakò. Sista. Ok, cheri. Dakò, cheri. Ok. Alo patwon! An, bon biznis lan? Anben ok. Anben tann mwen aprè yon 5 minit paske m yon ti jan di lwen, aprè 5 minit m ap rive sou ou. W ap deja nan pòtal la. Anben ok patwon, m ap vini. Bastro! Ah monchè man, di m non sa k ap fèt. E pa non nèg, nèg poze man. Monchè man, depi lòt jou m pa tande w menm non man. Monchè nèg la, nèg ap fè kòve man avèk tonton man nan bare kay tè sa la man. Sa vle di l ap fin bare mi an epi lè l fini epi fè kay la menm? Wè man, l ap bare la pou sa epi mete tè a, men mete tout mateyo, mwen dlo prèske fin pran mateyo frè m. Non mesye gen travay nan men la wi menn. Monchè nèg pa de kòb sa ap depanse la non papa. E di m non apre pandan 2 semèn di m non sa k jere menm. Monchè nèg la men nèg ap fè gagòt m pa tande w menm depi aprè m ap pran yon telefòn ou pa bip kòb sa k pase menm. Granmoun nan ki gon seri de travay ki bare konsa menm m ap ede ou konnen fò m ede anvan m ale ou konnen m gen plan pou m soti men malgre sa yo poko janm yes toujou non menn. Ok ok sa vle di jiska mentnan ou poko janm ka jwenn viza? Jiska mentnan. Poze. Kòman biznis ap mache la? Se pou m ta konte biznis lan, paske konnen m pa ta ayiti nan moman. Jan w di a patwon m te ap kesyone m, m ap mennen anpil ankèt pou m wè sa k ap pase nan biznis lan. Mwen pa okenn solisyon. E solisyon an se pou konnen kòman w ap fè sa, pou wè kòman fayans lan fè parèt fò konsa, ou pa konprann? Se ou konnen kòman ou ka fè l. Pase avan yè m kwaze ansanm avèk yon nan travayè yo, m ap esplike l kòman ka, m ap mande sa k ap fèt, li di li pa konn anyen. Li di li pa konn anyen. Bon, sa w ap fè? Kòm m te di w konsa ke m gen pou m revoke yo, e pase lendi, m ap siyen 3 chèk revokasyon pou kontra. Dakò? E apre sa? E m pa konnen èske w te, èske pandan w vini w te gentan, paske ti dam nan retounen rele m ankò wi, ti dam nan pou travay la. Ti dam nan pou travay la? Wi. Bon, èske dèske m tande ke ou vann kay la, pase dan m gade gon moun ki vini di m kay la vann malgre poko remèt papye yo. Èske kijan w ap fè ansanm avèk sa? Èske se nan kay La Fuente a w ap met ti dam nan dabò oubyen nan ki kay? Kote nou abite a. Se paske se pou l fè manje pou nou, pou l fè kay la. Kote nou abite a m kwè se pa la. Bon, m panse se mwen t ap pi enpòtan si w te mete nan kay La Fuente a pito. Non, paske nou bezwen ti dam nan se pou fè manje pou nou, pou nou bouke manje nan lari. Paske estil manje sa n ap manje nan lari yo, m pa renmen yo. M ap bezwen pou fè manje pou nou. Imedyatman w pa fè manje yo gou, m ap wè paske m pa manje manje pa gou. Ebyen m konnen kiyès ou ye. Ok, e demen si Dye vle, pase nan bistè mwen e anonse yo sa paske. Anben ok patwon. Pa gen pwoblèm. M gon bagay m ap jere la, m gon moun k ap voye kòb pou mwen la, m ap tann li la. Anben ok patwon. Se tou menm. Pwoblèm menm, m santi m anvi ale, mazè menm m pa ka ret ankò menm. E si w t ale lòt bò sa t ap fè m byen anpil wi, t ap fè m byen anpil. M konnen, de tout fason, depi w ale, m konnen rapid vit w ap rantre nan dèyè sa. Depi w ale m konnen sa. Deja konnen sa, deja konnen, deja konnen sa. Sa pou m ta kite Ayiti menm, paske Ayiti pa bon nan moman menm. Malgre granmoun nan ap ba tèt li pwoblèm, se sèl li k lakay la men fò m deja ale, fò m ale. E konnen vi Ayiti a se pa yon vi ki trè, ki twò bon pou m kapab ede l tou menm. Ou konnen granmoun se konsa. A pale de sa, e kochon menm. Sa kochon te vini. Ah, nou prèske rive la. Kite m rele mennaj mwen. Gad mesye, kisa misye ap fè toujou hein? Kisa misye ap fè? Dat m voye misye al regle yon biznis pou m poko ka vini. E konn kiyès ki mwen menm? M Dòdje. Shit, waw. Mesye rele misye m wè. Eskize m, m ap pran apèl la. Ya, pa gen pwoblèm. Wi, alo. Wi, kijan w ye cheri? E, men m chita bò kote tonton m nan t ap bare kay la men. Èske ou ka vin jwenn avè m la? Mwen avè zanmi m nan k ap fè yon ti blag la. Ebyen oke, pa gen pwoblèm, m ap tann ou la. Bò kote tonton m nan t ap bare a. Yo man, èske ou konn poukisa mwen la jodi a la man? M pa konnen non, se pa di m. Ah, m kontan repons sa wi. Ou konn sa k pase? Patwon an bezwen moun pou travay ansanm avè l. A di wè la, e de chwa. A di m rele w la, ou wè w vin anvi, ou pa dakò ap w ap tounen mò. Ou konprann? Dlo san w ka benyen kò w. Ou wè sa m vle di w la? Sa se menas? Li pa menas, men se dwa li devan. Epi ou gen obligasyon pou reponn. Ou wè sa m vle di w la? But. E si m pa aksepte? W ap fon chwa cheri. Swa w aksepte, swa w pa aksepte. Si w pa aksepte a kondisyon, w ap sot la mò. Ou wè sa m vle di w la? Epi, m pa sou menas a pèsòn. E, ou konn bagay sa, si m fin di w li la, ou soti la, ou gentan konnen w pral pale deyò. M pa ba w chans sa. Isi a pa gen bagay sa. Sa vle di, ou gen obligasyon pou reponn la, ou wè sa m vle di w la? Ok, men ki jan de travay? Gade m ap pale pa ou. Yo, ki jan de travay? Sa vle di, nou gen pou n ap travay a patwon an. Sa vle di, patwon an pral prezante w li. Travay y ap ban nou fè a, se li k pral pale w plis. Sa vle di, nou n ap la jis pou kidnape moun nan lari a, ou konprann? Moun nan pa vle mò li yon fwa, ou sa m vle di w la? Epi ti sa yo gen pou l vini bay patwon an, epi li ka ban nou sa l ban nou an, ou sa m vle di w la? Yo menm, ben, sa yo m pa abitye fè yo menm. Yo, m pale w wi. E de chwa, si w pa abitye fè yo, swa w sot la vivan, oswa w sot mò, ou sa m vle di w la? Sa vle di, ou gon sèl chwa la, w ap sot, w ap asepte fè l, w ap soti vivan, a kondisyon. Trayi lanmou la. Ou sot la, w al pale sa deyò a, katouch nan tèt ou. Kounye a deside. Ok, so pa gen pwoblèm. Kòm ou deja di m sa, m asepte. Ou asepte. Mwen pa gen pwoblèm. Konsa, yon sèl bagay nou. Ah, men yo ap vini. Bonswa. Bonswa, madam. Bonswa, madmwazèl. Bonswa. Bonswa, madmwazèl. Bebe, men zanmi m nan m t ap pale w de li a. Enchante. Mwen menm se Black Solo. Mwen se Dana. Oh, mwen byen kontan sa. Mwen menm tou mwen kontan wè w. E ou fè yon bon chwa, wi. Oh. E eskize m wi, mwen menm se Black Solo, e ou menm? Mwen menm se Love. Ok. Bèl moun, bèl non. Anpil love. Ou kwè, eskize m wi, pa fache, ou kwè jan ou rele Love la, ou kwè se konsa ou gen love? Anpil. An palan de sa, m felisite w. Monchè, nèg ou konnen depi lontan patwon pa janm pran moun. Lè mwen klè, mwen pa janm Men, poukisa tou se kounye a ou reprezante m menaj ou? Monchè, pa fòt mwen, akoz de tan m pa gen tan fè, m pa gen tan pou li, m pa gen tan, li menm tou li pa gen tan. Men, antouka bon, m swete pou Bondye akonpaye nou pou n ka gen yon bèl fwaye. Mèsi, mèsi. Ou konnen jan bagay yo ye. Ok, dakò. Pase sista. Oh, byen kontan. Se Jele. Se Love. Se Love. Kanpe, kanpe, kanpe. Sa m di w lan, sa vle di m gen pou m jis mennen w kot patwon an. Patwon ap planifye ansanm avè w, epi n ap travay. M swete n ap kolabore ansanm pou n fè tout sa n gen pou n fè yo. Ok. Sa vle di tout lòt bagay dokiman yo, li gen pou l prezante w tout dokiman yo. Sa vle di tout materyo ap gen bezwen epi pou n ka fè misyon an, sa m di w lan. Yo, nou pa pran di jodi a nou sèl. Ok. Sa m di w lan. Ya. Nou tou fè wout la. Menm. Monchè men. M prale wi men. M byen kontan pou vizit la wi. Medam yo men. Medam, bon, m te byen kontan rekonèt nou. Yon lòt fwa. Ebyen ok, dakò. John, n ap pale tande men. N ap pale patnè m. Ya. Swag on the beat. Patwon. Sa k gen la? Ou konnen nou la. Bon, nou la. Bon, dat m voye w al jere yon misyon. Bon, ou konn Se kounye a w ap tounen. Non, ou konn bagay yo pa twò fasil. Ou wè sa m vle di w lan? A vle di, ti tan m fè tout pakou yo, m rankontre a moun nan. Ou wè sa m vle di w la? Pandansetan m ap prezante w ti manzè. A vle di, li di l ka fè street la ansanm avè m. Ou wè sa m vle di w la, en? Ok, ok. E se kiyès li ye menm? Bon, m kwè l la, l ka pale w plis de li. Ou wè sa m vle di w lan? Bon, madam, èske w ka di nou kiyès ou ye? Wi, so, non pa m se Regina. Regina, mwen menm, se Dòdji. Ok. M byen kontan ke ou vin la. Men, misye te ba w prensip yo deja? Wi, li te di m sa bay sa li t ap di m yo deja. Bon, malgre li te ba w prensip yo, mwen m ap ba w yon ti kal nan yo. Ok. Mwen bò isit la, se trayi la, mwen ye la. Se grès kòchon an ki kuit kòchon an. Ah bon? Si w pran lari a, ou pote vini, w ap gen nan men w. Men si w pa pote, ou p ap gen nan men w. Kidonk, m ta renmen pou nou met fanm sou nou e pou nou met gason sou nou pou nou fè sa n ap fè a. Wè jodi a, wè jan nou ye. Demen si Dye vle, se vès n ta sipoze gen sou nou. Yo patwon, ou ka remake, wè menm bab mwen m pa ka fè, wè sa m di w la. Gade, m konprann. M konprann sa w ap di a, se sa m ap di w. E se la m ap vin avè w. Wè jodi a se yon tenis ki nan pye m, demen si Dye vle soulye m ta sipoze. M kontan ke wè m t ap soufri anpil pou mwen lage. M ap priye Bondye pou ou ka gen viza rapid paske m pa ka tann ankò. Bon ou menm nan menm. Dat m rekonèt ou dat nou zanmi ou pa janm montre m yon ti mennaj ou genyen nan men ou prale. Eh e pa sa sista ye. Gen chita tris konsa. Bon m leve m al mande l kisa l genyen. E gen anpil moun k ap vire fre deyò lari a. E nou sa k fè nou pa ka vire fre? Se nou k konn kijan pou nou jere tèt nou. Oke. Anben, ti cheri, m byen kontan ke jodi a w vin la. On sèl bagay, jan m sot di w talè a, bò isit lan, se trayi la, mouri la. Depi w trayi nou, w ap mouri. Fò w ta jere m, fò w di m kòman w ap jere m. Bon, m pa gen pwoblèm pou jere a. Men kijan m ap jere w? Mwen menm, m ap jere w bò isit la, e w ap travay pou mwen. Kidonk, lòt semèn, m ap ban nou bagay pou nou met nan men nou, pou nou pran lari a. Kidonk, e si w pote ba m, ou menm w ap gen nan men w. Si w pa pote ba m, ou p ap ka gen nan men w. Se jan m te sot di w talè a, se grès kochon an ki kwit kochon an. Ou konprann? Enben, mèsi. Ok, papa. Enben, ok. La pwochèn fwa, lè m voye w, bat pou vini pi bonè, tande. La, m ap analize w, m wè w tris. Eskize m wi, m pa konn si sa ap deranje w, ou ta pataje pwoblèm ou gen ansanm avè m. Kòman w fè w konsa? Sa w di a cheri, m tande sa w di a. Men chita. Kòm ou anvi konnen, petèt ou ka pote yon konsèy pou mwen, mwen swiv ou. Pwoblèm mwen pa lòt pwoblèm. Se yon zanmi mwen genyen, ki te plis ke yon sè pou mwen. Sa fè kèlke tan m pa tande l. M rele l nan telefòn, m pa jwenn li. M al lakay li tou, m pa jwenn li. M mande vwazinaj pou li, m pa jwenn li tou. Pèsonn pa konn anyen de li menm. M pa konn sa l devni ak kisa l pa devni. Se senpman pwoblèm sa k ap trakase m. Bon, petèt li gen dwa al Ayiti, ou va eseye rele fanmi l Ayiti pou konnen sa k pase. Li gen dwa la, byen ke oubyen telefòn li gen dwa pèdi tou sa. M rele moun Ayiti, rele fanmi li Ayiti, pwòp zanmi tou m rele yo. Yonn nan yo pa konnen anyen de li, yo pa tande l, yo pa anyen menm. Pa konn, pa gen okenn moun ki konnen kisa li devni menm. Sa trakase m anpil, li ban m anpil pwoblèm. Mwen konprann ou, sa ka ban pwoblèm vre, paske lè w gen yon zanmi konfyans, li ede w anpil, li ba w anpil sipò. Bon, si w pa wè l, sa se yon lòt bagay. Men m panse ke sa pa ka fè w tris. Se vre, li te yon pye bwa pou ou, li te yon moun, kòmsi yon konseye pou ou, se pou w pa janm tande l. Men, pa bezwen mete w twò tris, paske li gen dwa pa mouri, li gen dwa la. Byen petèt, li gen dwa yon kote kanmenm, l ap, jan w ap fè tèt ou, w ap ba tèt ou pwoblèm nan, konsa li gen dwa ap ba tèt li pwoblèm. Sèlman m panse, chèche konn kote l ye. Men sèl li menm m te gen isit la kòm zanmi prefere m, pase tout ti koze nou te gen antre nou de a nou toujou ap pale. Tout ti sa m genyen, li toujou la pote konsèy pou mwen. E nou pa konn fè ni de twa jou nou pa fè. Sa vle di men, mwen se alavni. Ou wè sa vle di la patwon, sa vle di dokiman yo soti yo fò fò mete yo pre. Ou wè kounya la nou pa ka fè okenn aksyon nan lari a. Ou wè sa vle di la? Enben ok, pa gen pwoblèm. Dakò. Ya. Se. Bon, nou kòmanse gen moun nan baz la la. E m rete kwè ke lòt semèn n ap ka bay sèvis. Wi, ap gen bagay la menm. Bay bon ti ga. Mwen si alavni w ap tande nouvèl li. E m ta byen kontan tou ke ou tande nouvèl li. Sa ta fè m plezi paske m pa renmen wè jan w tris la, sa pa fè m byen. M chita la lontan vrèman vre, m ap imajine, m ap analize w, m wè w tris. Bon, sa ta fè menm jan ansanm avèk ou. Bon, apre sa, w pa gen kote w prale, ou gen dwa t ap chita. M te vin chita la, m te pran ti van petèt pou m wè si kòman sa t ap ye pou mwen. Bon, m pa konn si m pran nimewo telefòn ou, si m ta mande w nimewo telefòn ou, si sa p ap deranje w. Lè w jwenn zanmi w lan, m panse w ap rele m, w ap di m ke w jwenn zanmi w lan, m panse sa ap fè m plezi anpil. E w ap fè m fè konesans ak zanmi w lan, sa p ap deranje w? Li p ap deranje m non. Bon, lontan la nou kòmanse ap pale, men nou youn pa fè konesans non. Non pa m se Tali, e ou menm? Non pa m se Clara. Ebyen Clara, pa gen pwoblèm non, sèlman n ap jis pataje nimewo telefòn.